Kounye a m te pran yon vèsè. Se pou tout lespri imen. Se pou tout nanm imen. Ey, zanmi sa, w ap gade m? W ap gade m? Leve men w kounye a. Ou mèt la vini leve men w. Mentnan kounye a men mwen lonje. Mwen lonje men m nan pla men w. Mwen lonje men m nan pla men w. Lonje men w se kòmsi yon moun k ap resevwa yon bagay. Ou wè jan m mete men m? Mwen tann men m, mwen lonje men m, se kòmsi yon moun k ap mete yon bagay nan pla men m. Mentnan kounye a menm pandan w lonje men w. Mwen deklare se pou tout moun ki te malad la. Oh my God. Se pou tout moun ki te malad la. Mwen enjekte san Jezi nan men w. Oh my God. My God. Mwen enjekte san Jezi nan men w kounye a. Wè, kounye a, ke le ministère des anges, le ministère des anges, ke tout zanj ki ap opere avè m nan le ministère, mwen aktive yo nan asanble a kounye a. Mentnan kounye a se pou yo kòmanse pike w kounye a. Wè, gen moun k ap santi kounye a l ap resevwa piki, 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 piki. Mentnan kounye a menm, au nom de Jésus de Nazareth, que les anges en travail, que les anges en mouvement. Maintenant, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, ke pandan men w lonje tout moun ki gen men lave, tout moun lajan pa janm antre nan men yo. Mentnan, pandan men w lonje, se pou lajan antre nan men w. Se pou lajan antre nan men w. Se pou lajan antre nan men w. Mentnan, kounye a menm, o non Jezi, mwen beni men w. Mwen beni men w. Mwen beni destine w. Mwen beni richès ou. Kounye a menm. Mwen beni w.